Depi m piti, yo toujou di m, ou pa ka genyen tout bagay. Men, m pa t panse mwen t ap oblije chwazi ant lanmou epi avni pa m. Gen chwa ki frape w nan kè, kote li pi fèb. Mwen pa t chwazi renmen li. Se lanmou ki vin chita nan lavi m san m pa t envite li. Mwen pa t janm mande pou m renmen li. Men li vin tounen tout sa mwen pa t panse mwen ta bezwen. Lè li gade m, li wè tout sa m kache. Lè li manyen m, tout doulè m disparèt. Li renmen mwen, sa mwen pa ka nye l. Men èske lanmou ase lè rèv mwen rele m pou m ale? Kè m ap rele non li. Men avni m ap rele mwen. Si m chwazi li, m ap pèdi avni m. Si m chwazi avni m, m ap pèdi li. E mwen pa fin sèten kisa ki pi douloure. Mwen pa gen tout repons yo. Men istwa sa a, se mwen k ap viv li. Se pa yon istwa lanmou, se yon batay. Se la verite mwen kòmanse. M tèlman kontan paske m jwenn travay la, waw! Se te rèv mwen, m santi m byen. M tèlman santi m byen, waw! Se yon bagay ekstraòdinè. Men kounya la, se moman pou m pale ansanm avèk Michael, pou m konnen si l ap dakò. Èske l ap dakò? Men ok, tout bagay pozitif, menm jan ke m jwenn li, l ap dakò. E tout bagay va byen. Ok. Mwen prè. Depi l vini m pral pale ansanm avèk l. Ok. M pral rilaks mwen, m p ap fè kè m sote. M espere ke Michael ta dakò, pou l ta kontan, menm jan ke mwen menm m kontan avèk gwosè opòtinite sa ke m jwenn nan. Waw! M fyè de tèt mwen. Waw, mèsi Bondye paske san ou menm sa pa t ap reyisi, m pa t ap kapab. Tèlman kontan m pa jwenn sa pou m di, oh my God. Waw, ok. Moman pi di a se avèk Michael. M ap tann li vini. Ok. Ban m tann li vini. Ok. M nice, m santi m bèl, m vrèman bèl. M ap tann li vini. M pral fè yon ti danse pou li. Yeah. Ok. Bi, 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 bi. Yeah. Ou anfòm? Anfòm wi chouchou. Ou byen manje? Ah, ou konnen depi ou k fè l, m ap byen manje l. Toujou. Ou konn manje nan men lòt fi deja? Nan men lòt fi, nan men manman m. Wi, nan men sèl lòt fi. Si manman w te tande m, li t ap touye m. Oh. Sa w gad la? Ah, kèlke ti bagay m te wè. Gen de twa moun ki pòs. M ap gad kòman yo ye pou m wè sa m ka fè. Sèl sa? Wè. Sa nou pral fè jodi a? Wè, gade pou wè sa. Yo bèl. Yo vrèman bèl. Mwen di sa nou pral fè jodi a. Pa sèlman manje, dòmi, kouche. Sa nou pral fè jodi a? Ou gen pou wè sòti la anvi sòti la wi. Ou te pwomèt mwen achte yon bagay. M sonje, m sonje. Men m panse nou ka fè sa nan aprè midi nèt. Sa w wè? Wè. Depi sou lè ou gentan pa anvi sòti. Non, m ap sòti. Bon, kè m kontan, ou leve maten an, ou fè ti manje pou mwen. Men m chita la pou kò m, ou vini w ap pale avè m. Ou a ban m yon ti flè, yon ti chokola pou di cheri mèsi anpil. Chokola? Bon, m pa 14 fevriye m pral ba w chokola. Fò w tann 14 fevriye pou w ban m chokola? 14 fevriye m ap ba w chokola. Oh Lord. M ka ba w yon lòt bagay men m p ap ba w chokola. Ou p ap ban m chokola? Bon, m renmen chokola. Ou sipoze ban m chokola. Renmen chokola? M renmen chokola. Kòman w pa renmen chokola? Ok, tous vos désirs sont des ordres. Gason. Tout sa w vle, m vle l tou. Ok, cheri? Gentan fè ti fache avè m. Fache avè m? Fache avè m? Pale avè m. M pale avè w. W ap achte chokola ban mwen. Wi. M ap achte. M ap achte. Ale kò. Ok. An nou pale. Sa k pase? M bezwen pale ansanm avèk ou de yon bagay. De kisa? Enpòtan pou mwen. Pale mari w. M ta swete w pran san w pou w tande m byen sa ke m pral di w la. Ok. Ok. Ou sonje ke m t ap pale w de travay m t ap tcheke nan karyè ke m te fè a nan Barbados? Ah, ok. E yo ekri mwen, yo voye m yon mail, yo konfime mwen travay la. E m pa rete anpil jou. Fòk mwen ta deplase al Barbados pou travay la. Kòman w ap kite kay la pou w al travay Babalo? Wi. E sa w vle fè m konprann la? Se pa kite m ap kite kay la, Michael. Brèf, w ap kite kay la. Depi w pa la, w kite kay la. Michael, se pa abandone m ap abandone w, ou menm ak tout kay la. Se jis m pral travay. Non, m pa konprann. Non, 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 non. Ou serye? Ou chwazi ale. M pa chwazi ale, se karyè mwen, se rèv mwen. Ok, yo rele w, m dakò, men ou ka refize l. Poukisa m pral refize l? Poukisa? Ok. Nan moman pa w la, m te di w refize l? Non. Non, yon tann sen. Se te rèv pa w, m te kanpe bò kote w. Nou lite ansanm, ou reyisi. Poukisa se lè pa m nan, poukisa ou pa ka kontan? Men mwen menm se gason, fò w ka konprann mwen. Nan ki lalwa ki di sa? M pap ka ret pou kò m nan kay la. Ou pap ka ret pou kò w lakay la? Non. Ou pa fèt pou kont ou? Oh cheri, m konnen m fèt pou kò m. M konnen pou kont mwen m fèt. Men ou gentan ban m yon pil abitid cheri. Gen de bagay m pap ka fè pou kò m. W ap abitye, Michael. Si w vle m ap ekri pòs ba ou kijan pou fè yon seri de bagay. Dayè ou pa egare, ou trè entelijan. Non, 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 m pa vle sa, m pa vle l. M pa vle l. M pa vle w ale. Ou pa vle m ale? Non. Malchans pou m gentan di wi. Kòman sa? Wi. Ou sipoze respekte rèv mwen. Mwen respekte pa w la, ou sipoze respekte pa m nan. Ok, m respekte l, ok. Mwen respekte l. Men mwen menm m di w non, w pa prale. M prale. Ok? M prale, cheri. Non. M prale. Non. M prale. Ou pa prale. M prale. Ou konn sa, ou konn ki grenn bagay ki genyen? Depi w ale, depi ou oze ale. W ap menase m, Michael. Depi ou oze ale, m ap bliye w, m ap kite w. Se vre? Aprè tout sa nou fin pase a, se sa ke w di? E pa sa, men m pa vle w ale, m vle w ret la avè m. M vle w rete. Kisa w manke la? M p ap pale sou sijè a ankò. Kisa w manke la, hein? Di m. Kisa m manke? Wi. Di m. Gad jan n leve byen pwòp. Nou chita, ou leve, ou fè manje pou mwen. M manje, m chita, ou vini, ou akonpanye m, w ap pale ansanm avè m. Epi yon nouvèl konsa w pote ban m. Se yon bon nouvèl li ye pou nou de a. Tout rèv, tout sa ke nou te planifye, n ap ka fin akonpli yo avèk travay pa mwen. Men se pa jis Babalo, men se pa jis Babalo. M pa vle l. Michael, it's my dream. E pa pa w la li ye, se pa m nan. Ou fin reyisi avèk pa w la. M konprann ou. Kounye a kite pa m nan. Se pa m nan. Se moman pa m nan li ye. M konprann ou. M konprann ou. An nou pa pale de sa ankò. Mwen m pa anvi kite sa. Tout ou pa di m non ou pa prale m pap kite sa. M prale Michael. M prale. Men poukisa ou pa chwazi tande m? M tande w deja. M fè anpil ane m ap tande w, m ap sipòte w. M rete la fyèman, m pa plenyen, m pa di anyen. Men poukisa se lè moman pa m nan ou rete tankou yon. Mwen pa enpoze w non. Nou pa pale ankò, Jerry. Men m pa vle w ale. Dja, Michael, dja, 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 dja. Pale ankò. Ou wè la Sandra, ban m di w. E kounya m se Sandra? Waw, lanmou an fini. Non, ou nève m. Non, ou gentan nève m. M nève w? Wi. Ou gen 2 chwa. Premye chwa, swa w ale ou tou bliye m, oubyen ou rete. 2 chwa. E si m chwazi ale? Sa k ap pase? Ou mèt tou bliye m. M mèt bliye w? Wi. Depi w ale bliye m. Ok. Enben ok.